Pandan m ap pale la, m ap mande tout moun ki frekante zòn mwen an, ki abite nan zòn mwen an, fè yon ralanti sou mache Lestè a. Fè yon ralanti sou wout nasyonal la. Fè yon ralanti sou mache Lestè a. Fè yon ralanti sou wout nasyonal la. Depi se moun ki konnen se nan zòn mwen an ou stab, nan zòn kote ki lakay mwen yo, ou frekante. Medam e mesye la fami, gwo nouvèl kap domine aktyalite a, Meyè ki se chèf gang kokorat 100 ras lan, ki loje l nan lakwa Peris. Nan yon voice chèf gang lan mete deyò, li anonse lap touye tout moun kap soti Lestè, lap touye tout moun kap soti Ti Dedin, aprè komisè polis Lestè a te fin anonse trè byento pral gen gwo operasyon pou deloje gang sa a. Kote popilasyon bat bravo lakontantman e anonse yap akonpanye lapolis pou yal deloje gang lan. Nan sans sa a, Meyè voye yon gwo pinga bay komisè a ak tout popilasyon an, si yo ta gen malè menase gang sa a, tout moun ki soti Lestè, tout moun ki soti Ti Dedin, l ap pase, y ap pase anba bal, y ap pase anba manchèt e y ap pase anba dife. Se sa chèf gang lan anonse. Voice sa a ap sikile nan tout radyo Artibonit, kote divès jounalis ap alète popilasyon an pou yo fè anpil pridans avèk zòn sa a, paske tout nèg konnen nèg sa yo se kriminèl, lè yo anonse yon bagay, yo toujou fè l. N ap mande w ou menm ki gen chans tonbe sou videyo sa a, n ap mande w tanpri ann ede n pataje l pou l kapab rive jwenn plis moun, pou moun kapab fè anpil pridans avèk nèg sa yo, paske nou konnen n ap viv nan yon peyi pa gen leta, nou gen yon gwoup nèg k ap fè lajan, peyi an pa gen otorite. Lè gang yo di yon bagay, lepli souvan yo toujou fè l. Yon gwoup nèg ki la k ap fè lajan, menm lajan y ap vòlè nan kès leta a, yo sansib pou yo ta retire yon pousyè ladan pou bay pèp la sèvis. Nan sans sa a, n ap mande w tanpri, ann pataje videyo sa a pou l kapab rive jwenn plis moun e pou moun yo kapab konnen pou yo fè anpil pridans avèk zòn sa a, paske chèf zòn nan anonse pyès moun Lestè, pyès moun Ti Dedin pa travèse zòn kokorat 100 ras la. M ap di bonjou, bonswa. Depi nou tande vwa sa nou gentan konnen Jeneral Meyè kokorat 100 ras. Ok. L al fè minwi la. Ève! Ève! Ève ankò. Wè sa w ap bat pou rive nan komin nan, anplis nan depatman Latibonit lan, l p ap piti. Ou te fè sa sou yon ti eleman mapou. Ou te pran ti eleman mapou, ou remèt a nèg k ap koupe tèt li. Ok. Ou refè l ankò pou yon eleman k ap fè taksi anndan lakwa. Remèt li avè nèg k ap koupe tèt, e ba l bal koupe tèt li, rache l. Pa gen pwoblèm. E pandan m ap pale la, m ap mande tout moun ki frekante zòn mwen an, ki abite nan zòn mwen an, fè yon ralanti sou mache Lestè a. Fè yon ralanti sou wout nasyonal la. Fè yon ralanti sou mache Lestè a. Fè yon ralanti sou wout nasyonal la. Depi se moun ki konnen se nan zòn mwen an ou stab, nan zòn kote ki lakay mwen yo, ou frekante. Ralanti non. Paske mwen menm, grann mwen se moun anndan lakwa. M se moun anndan lakwa, m se moun Mapou, paske m gen bitasyon m tout la yo. M se moun Joanis. Mwen m te ka di m se nèg komin nan tou, m se nèg Lestè. Ok. Parapò, lè nou di n ap pran moun lakay mwen, depi nou kwaze yo Lestè nou touye yo. Menm si se inosan. Mesye, ban m di nou. Si m t ap fè moun lakay nou mal, mesye, chak jou m t ap touye moun Ti Dedin ki sot lakay nou. E nan goumen k ap fè Joanis yo, moun Ti Dedin bokou anpil wi. Tankou, gon nèg ki gon non Gayetan, hein, ki gen Ti Antwàn, ki te nan prizon, ki toujou vin goumen la, mesye. Gad Ti Antwàn wi. Ti Antwàn! Bon m tou pale avè w pandan m lage voice sa. Ti Antwàn! Lè w lage nan prizon, Ti Antwàn, m ap goumen a boto. Yo arete w nan pandan w al rale kouto sou yon moun pou yon telefòn. Pèp la vin avè w Raboto devan tonm kiben. Lè nèg yo al avè w Lasalin nan pou al touye w, m pran galil mwen, m file nan mouda nèg yo Lasalin nan. M di depi nèg yo touye misye granmoun, m ap gaye yon dyèl Raboto jodi a wi. Ti Antwàn, Ti Antwàn, Ti Antwàn ki gen dan rachòt la, ki toujou vin nan goumen a nèg KP yo, Ti Antwàn. Ki te gen yon fanm Mapou, m kwè te bay non Peterson. Se mwen menm lè mas pèp la pran mennen bay Raboto, a yon kouto nan men w ap fouye moun. Lè nèg yo pran w desann avè w w al touye anba Lasalin nan, m pran galil mwen m di sa pa ka fèt wi. Mesye ban m di nou yon bagay mesye, wè mwen menm, m pa gen menm kè avè nou mesye. Depi yon moun sot lakay mwen nou di n ap touye l. E ti machann sirit yo, k ap sot anndan ti dedin, anndan kapenyen, ti machann krab sa yo. Nou te gen estrateji pou n touye tout wi mesye. Men nou p ap fè batay lach. Nou p ap touye inosan mesye. Nou p ap touye inosan. Ève! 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 Enspektè komisarya Lestè a. Ou menm k ap dirije komisarya Lestè a. Wè jan w kòmanse l la? Aranje w. Aranje w. Paske granmoun, ba yo pa pral dous la menm. Yo pa pral dous. Mwen m di moun sa. Chofè kamyonèt, chofè kamyon, tout chofè. Nou konnen wè mache Lestè a. Piga nou kanpe chaje la menm. Piga nou frekante l pou moman la menm. Fon ralanti sou mache Lestè a. Epi tout je pèp mwen yo ki nan Pòtoprens, ki nan Nòdwès. Mesye, m nan goumen. Nou gentan konn jan l ye. A se nèg yo yo menm, lè yo aranje yo ki se bandi a lapolis, mwen m konnen nou se je pèp, nou anpil. Mesye depi nou wè pyès moun nan make ti Dedin nan do l e nou wè moun nan soti Lestè, depi nou kenbe l, rele m. Paske nou tout gen nimewo, nen gen nimewo lòt. Rele m, epi m ap di kisa pou nou fè. Paske nou se frè. Nou kondane pou yon sèl bagay. Tout je pèp yo ki nan Pòtoprens yo. Yeah. Jeneral frè m ki sou wout Pòdepè a. Depi w jwenn yon moun, ou wè pyès li make Ti Dedin. Zòn li soti, zòn Ti Dedin Kapen, Lestè. Rele m. E m ap di w kisa pou w fè avè l. Yeah granmoun. Paske nèg yo vle fè krim, m ap montre nèg yo yo pa kriminèl pase m. Èvle, Ève vle fè krim. M ap montre Ève l pa kriminèl pase m. Si m ta vle fè krim, nèg sa ka kriminèl pase m. Bon m gon dal m al tande. Yon dal timoun 100 nanm. Se pa mwen chak jou k ap rele anmwe, anmwe, anmwey. Yo pa ban m mò. Mesye ban m di nou yon bagay. Tankou nèg yo tèlman foulay, chak m anfas yo, yo touye konbyen moun pou mwen m pran bal. Men se pa manti non, gen Bondye, gen lèsen, gen lanmò. Jou yon bal nèg sa yo frape sou mwen, menm fè blad sou mwen. Se pou Bondye fout bay lèse pase jou sa pou m tou mouri. Pou m tou mouri. Jou yon bal nèg sa yo tankou menm flate m wi. Mesye nou pa ka, bal nou pa ka fè m anyen nou konn sa trè byen. Nou wè tout bagay. An pandan m ap goumen avè nou, m ap frape avè nou rapid papa nou ève rele yon blende, dwòn mwen gentan di m men blende Kafoupèy l ap desann. Rapid m di tout sòlda repliye paske si blende ap desann, gen dwa e nan fyèf nou l prale, ann repliye al chache kontwòl fyèf nou. Humm. Mesye, menm pèp la k ap asiste wè nou foulay, yo wè nou pa gen pwa sa. Bal, yo bay meyè bal, meyè bal ka fè video de do touni. Yo, mesye, ann met tèt, e, gade, gade, ann met tèt nou sou zepòl nou pou n kontwole sa k pral gen nan depatman an, tande mesye. Sa Hervé kòmanse a, tande. Ou pa t wè sa l te fè? Lè pèp la te anonse revolisyon yo, tanzantan l voye cha vin tire sou nou, kòmsi pou nou ka eklate yon gè, pou Lestè pa kanpe, pou yo ka di se nou t bloke revolisyon pèp la. Ou wè tout kote te kanpe, Lestè te kanpe. Nèg sa yo e pouvwa t mete yo. E pouvwa t mete nèg sa yo, pou l ap fè kòb Lestè, pou l ap touche nan mache, pou l ap pase trelè, pou l ap pase brat, pou l ap fè kòb. Humm. Ève djòb pouvwa ap fè. Aranje w, e pa inosan w ap touye. Mwen m lage mesaj sa. Mesaj sa m lage l. Depi se moun k ap frekante mache Lestè. Depi w pa inosan, pa frekante l. Paske lè n ap vini, nou pa konn sou ki fòm n ap vini non menm. Nou pa konn sou ki fòm. Paske nèg yo toujou fè l. Touye moun, yo di se nèg kokorat 100 ras, son dal inosan. Ebyen nou menm n ap touye inosan tou nou menm. E pa nou, e pa pastè nou ye, e pa bib ki nan men nou n ap preche. N ap touye inosan tou nou menm. E sa nèg yo chwazi fè. E konsa nèg yo vle lagè a. Uhmm. Se touye inosan ki sot nan zòn entèl, sa touye sa ki sot nan zòn entèl. E konsa n ap fè l. Pa gen pwoblèm mesye. E sa m t ap di nou. Moun Lestè, kòm Lestè pa gen moun ki sitirè tout bagay sa ap fèt nan figi yo, Lestè, wè lòtrejou la, wè konbyen manch long ki debake Lestè, nan lagon an sou Kapen, wè tout bal yo sou Kapen y ap tire, pa gon djòl zam vire pou tire sou Lestè. Pa gon moun ki ka di yon bal frape sou Lestè. Pa gen pwoblèm mesye. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm, sa nou fè a kanpe dèyè l. Kanpe dèyè l mesye. E m di sa, tout je pèp la. M di nou sa deja. Depi nou wè yon pyès moun, yon pyès, yon kat elektoral moun, yon paspò, se nan zòn sa yo l soti, rele m mesye. Epi m ap ba nou lòd. E sèl sa m t ap di nou. Ève, kanpe goumen l ye wi. E, pèp la pral kriye! Daprè san yo t pral koule, fò w ka reponn kesyon. Poukisa w te touye moun nan zòn nèg sa yo? Fò w ka reponn sa yo. Pase masak nou pral fè nou menm. Nou pral moutre nèg yo pa ka fè masak pase nou.